On grenn zaboka, ou melanje l avèk sitwon, w ap sezi wè mirak sa. M ap mande nou pou nou gade videyo sa pou jiskaske l fini. W ap pran sitwon an, w ap koupe yo konsa. Wè yo? Apre sa, w ap jis pran grenn zaboka, ou raje l. Yon tas edmi dlo, w ap mete yo bouyi. Gade byen wi. Lè w fini, w ap pran sitwon an. W ap mete yo bouyi nan dlo a. Apre sa, ou pran grenn zaboka a, ou pral mete l bouyi pou omwen 7 a 10 minit. Lè w fini, kounyela, lè yo fin byen bouyi, apre sa, ou pral retire l pou w koule l. Remèd sa a bon pou ilsè lestomak, li bon pou kolestewòl, ou ka fè prevansyon pou kansè, li bon pou kè w. Mezanmi, sa pa gen limit. Aprè w fin kite grenn zaboka a avèk sitwon an bouyi pou omwen 7 a 10 minit, ou konn sa w pral fè kounya la? Ou fèmen dife anba l. Ok. Kounye la, sa w pral fè, ou pral pran dlo sa a, ou mete l nan yon vè kounye a la, sa w pral fè, ou pral koule l. Pran valè ou santi ou ka bwè. Apre sa, w ap kite l frèt. Kòm mwen te di w nan kòmansman videyo a, jodi a mwen mennen yon resèt mirak ki prepare avèk grenn zaboka, avèk sitwon, dlo. Nou te jis pran yon tas edmi dlo, nou te pran yon bò nan yon grenn sitwon, yon bò nan yon grenn zaboka, nou te graje yo. Nou te mete tou de engredyen sa yo bouyi pou 7 a 10 minit. Ou menm ki soufri maladi asid, ou menm ki soufri maladi ilsè lestomak, ou kapab fè prevansyon pou maladi kè, ou menm ki soufri maladi kolestewòl, konstipasyon, ou menm ki ta renmen bouste immune system ou, fè resèt sa a. Se yon resèt mirak li ye, l ap bon pou ou anpil. W ap jwenn rès videyo nou yo nan YouTube sou non Tout glwa pou ou Bondye. Nou fè remèd pou sik, pou tansyon, pou anemi, pou fredi, pou règ, enfeksyon, kis, fibwòm, èni, pwostat, gason k pa gen bann, doulè règ, tèt fè mal kwonik. Nimewo telefòn nou, w ap wè l parèt tèt anba la. Se 239 410 99 39. Gen moun ki te konnen l, gen moun ki pa t konnen l. Pran swen tèt nou. Fè prevansyon pou tout maladi. Si w pa renmen gou a konsa, ou ka ajoute yon ti siwo myèl ladan l.